l, men poukisa ou te fè kalite travay ou te fè manmi m nan? Pouki ou te fè l? Ou panse si w te dakò lè l te di w li te ansent mwen, ou te dakò ou te pran pitit la, ou panse sa k rive jodi a li te ka rive? Widin, se yon erè l ye. Imajine w ou te nan plas mwen, m te ti jèn gason, m p ap travay, m pa sou anyen. Ok Dens, m pa gen anyen plis pou m di w. Dayè, bliye m, wè jan w te kòmanse bliye m, fini, m pa gen anyen pou m di w ankò. Kòman sa, Widin? Kòman sa? A ki kè m pral dakò, m pral aksepte pou m pote yon timoun pou papa m? Hein? A ki kè? A ki kè? Dens, m pa gen anyen pou m di w anplis. M ale, m ale. Pa rele m. Widin, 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 tanpri! Se pa jodi a pou konnen m kòm pitit ou. Widin? Ki sa k pi di ke sa? Pou pwòp pitit ou ap lave men nan figi w. Tout sa e fot pa m. Menm ke m pa t gen kapasite a, si m te pran swen pitit mwen, m pa t ap janm rive nan malè sa pou m te gwòs pwòp pitit pa m. Pitit mwen pral rele m papa e m pral vwa mal ankò. Èske moun tankou m merite viv sou tè sa ankò? Non. Sa k gen la, papa? Nou poze, menn. Yo, m ap sot lòt bò a, m wè w vrèman tris wi, menn. E dabitid ou pa konn konsa non, sa k pase? Talè, lòtrejou m wè mennaj ou, menn. Tèt manzè cho wi, menn. Mennaj mwen. Sa k pase? Lè w di èske se mennaj ou a, bon tout moun konn nan zòn nan. Sa vle di nou gentan bay vag la? Pase tèt li cho a? A monchè, fò pa aji konsa non papa. M di w gen bagay ou pa konnen. Ou konprann? Gen bagay ou pa konnen. E monchè, fanm w ap di ki mennaj mwen an, se pwòp manman pa m. Ou serye? Yeah. Ban m di w, ban m esplike w menn. Ou konnen gen de bagay w ap fè, si ou nan yon relasyon menn, ou ta sipoze met paran w okouran. Lè m ap met papa m okouran menn, de fanm lan mwen genyen an, li fè m konnen se pwòp manman m. E pa ti bouyay ki pete nan kay sa menn. Yo! Ou konprann? Li fè m konnen se manman m. Manman m wi, mwen pote ba li. Pandansetan, manman m, li gentan ansent pou mwen. M santi m pa merite pou m viv nan mond sa ankò. Paske pwòp pitit mwen, m ansent li. Madanm mwen ankò, m ansent li m pa okipe l. Men kounya, m gen doub pwoblèm nan mouda m. M konnen si m mouri kounya, m pa pral nan lanfè ankò, paske m resevwa w kòm mèt mwen. M kwè depi menm moman m asepte w la, ou ban m lavi etènèl, ou ekri non m nan liv lavi a. Men, retire lavi m, Senyè. Boulvès nan mond sa a, retire lavi m. Ou anraje monchè. Anraje ou rele sa? Kòman? Sa w di m la? 1, Ou renmen a moun nan? M ka konprann ou nan tristès vre menn. Men e granmoun ou ye menn, ou gen laj sou tèt ou, menm menm menm. Yo, 1, Ou renmen avè yon moun. M panse gen premye pa w sipoze fè, gen bagay ou sipoze konn moun nan. An, pwòp manman w menn, ou santi santiman pou li, san w pa konnen, men l gentan gwòs. Kòman sosyete a pral konprann ou? Kisa w ka konpare a lanmou? Kisa k pi fò ke lanmou? E pa sa monchè. Ou ka ban m yon bagay konsa? M pap rive jiske la. M ka konprann ou te renmen moun nan, men omwen w te ka wè se santiman manman w ki mache pou ou. Santiman? Talè, talè, talè. Lanmou pa konn bagay sa non men. Ok, sa w deside fè nan sa? An w ap rete chak jou konsa la, tris la, depafini sou pye men. Rete la men, nan yon sosyete konsa, moun. Frè m, Ki fòm pawòl w ap di la menm? Retire lavi w Senyè retire. Koko, m pa konprann. Frè m, ou p ap konprann mwen. Paske m santi m pa alèz. M p ap ka ye nan mond sa vre. Non, men sa w ap di a, ou apèn sot di l la. Pa gen moun ki ka alèz nan mond sa. Gade m sot soti nan lari avè pitit fi m nan la, pandan m soti avè l la, li manke m dega nan mitan lari a. Ou panse bagay yo ap vin. Toutotan w nan mond sa, ou pa ka janm alèz menm non menn. Pou w alèz nan mond sa, se kò sa pou w kite wi menn. Men se sa w ap mande a wi frè m. Men non, ou pa ka, epa ou pa ka mande Bondye pou l fè sa, se Bondye ki pou fè l lè l vle fè l la menn. Frè m. Ok, e patnè m ou ye, kisa w wè m te ka fè pou fin pou met yon fen nan sa? Di m, esplike m. Ou ka ban m yon konsèy? Ki konsèy m te ka ba ou? Men jan sosyete a pral konprann nou an Ayiti la, wè bat pou moun pa wè w. Ou pa zanmi m menn. So zanmi w, bon m di w, m esplike w yon ka konsa, ann serye. So m panse, m panse ou ka ban m yon konsèy. Ou pa ka ban m okenn konsèy? Pi gwo konsèy m t ap ba ou menn, fini ak sa. Fè yon fason menn pou w fini ak sa. Sèl sa. Sèl sa w ka ban m. Eseye gade sa w ka fè menn. Antouka pa gen pwoblèm menn. M pap janm ere nan mond sa. Ou pap janm, ou pap. Paske m pot pran lari a la, m kwaze avèk Wildjin, pitit fi m nan ki gwòs pou mwen an. M etone, pandan m kouri, li kouri rele m. M al jwenn li, li di manman mete l deyò. Li nan lari a la. Non, men ou oblije pran kouraj frè m. Oblije pran kouraj wi paske lavi pa fini menn. Ou gen dwa fè yon erè se vre. Frè m pou m alèz, se pou m mouri pou m mouri frè m. Si m pa mouri m pap alèz frè m. Se pa mouri ki enpòtan. Se pa mouri ki enpòtan. Fòk ou plase tèt ou zanmi m. Paske se pa mouri an ki solisyon an non. Se plase tèt ou menn epi pou wè kijan w ap jere sa. Frè m imajine, imajine non pou wè frè m. Mete w nan plas mwen pou wè. Non, non. Fò sispann reflechi konsa wi menn, te pa fini konsa. Gason ye menn, wè sa wap fè nan bagay la menn. Pa gen pwoblèm, map jere sa menn. M vrèman. Yo map jere sa menn. Sa m di w ankò non. M pa konnen si m wè w ankò menn, m a ba w bri menn, m pral regle yon bagay la. Jan w wè m nan, m pap ka rete papa. Ou byen di, ou byen di, si w wè m ankò pa gen pwoblèm. A monchè, met gason sou w non. Ale non menn, ou pa di se yon bagay ou pral regle, al regle afè w menn. Erè a gentan fin glise deja. Ou pa ka fè anyen pou sa, ou pa ka repare l ankò. Sèlman, kòm ou gentan bay Jezi lavi w, ke w mennen yon vi apa pou Bondye. Se sèl sa m te ka di w. De tout fason, m pa p rete non, men m te pase wè w. Antouka, frè m, mèsi. Antouka, fòm priyè sa yo, m pa apresye yo ditou, paske yon sèl frè a m genyen si w vin mouri la e mwen menm kòman m ap rete nan fanmi an. Nou dakò frè m. M pa twò, m pa dakò sa. E n ap pale tande, antouka de tout fason, e fòm priyè sa m pa apresye. Ok. M bezwen konnen nan ki mond m ap viv menm. So m sou tè a m pa konn ki bò m ye. Imajine w menn, ou pral fè yon timoun ki pral frè w e ou pral papa l ankò. M konsidere e nan wè sa m ap sa m ap andire a la, so m panse pa gen moun nan mond lan menm k ap andire yon bagay tankou nan wow shit. Antouka map fin map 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 met yon fen nan sa map jere sa. Mesye ooh Gade kijan peyi a vin di mesye hein Sa w fè nan li pa mache Se CS nan sa w hein Yon ti jaden m li anba hein M ap di w menm ki fè ti jaden an Kounya na, m panse se ti jaden an m genyen, m ta sot anba, kounya na, ya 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 kabrit nan ti jaden an hein Ya ya kabrit nan ti jaden an Kounya Bondye Eeh No di w m pa yon ti fanm Kounya na, si se konn men na Kounya na, li pa gade zam sou mwen Kounya na, fò m ti bagay m danse nan kay la avè l Se Bondye, sa fè byen pou mwen Gade zam sou mwen Fè m souri devan l hein Fè m granmoun Timoun ap fè granmoun souri wè Sa modi vre hein Menm jaden pa ladan ankò Sa lapli pa tonbe Syèl sa sote hein Menm kabrit pa jwenn ti dlo pou yo bwè hein Fè ti jaden pa janm ap doumen hein Pa janm ap doumen Fè ti jaden an Kounya la Gaye bèt nan ti jaden an. Bonswa pè. Oh! Mesye! Fè m sezi wi. Misye ta swiv sa m. M ap chache pou pwoblèm mwen. M ap sot nan jaden, m pa jwenn anyen. Yo ale bèt jaden m. Kòm sa sou sa m nan. Kounye a la, men sa pè a. Pè a silvouplè, enfòmasyon m ap mande w zafè m sa. Èske w wè m ap chante legliz, hein? Mwen pa. Èske w wè m ap fè mès nan katolik? M pa fè mès katolik. Men sa pè a. Pè a m pa rive jiske la silvouplè. Enfòmasyon m ap mande w pè a. Se jounalis yo di m, hein? Mwen pa. Pou mwen di moun ti nan aya, oh Jezi, m te vèn vè. Lòt jou, on ti sangwen, rale zam sou mwen, m di m renmen l. Kounye a la m chache m nan jaden, mèt mwen zafè m. Kounye a la ankò, mwen sa fè la. Se yo Jezi, mwen m te vèn, mwen m te vèn. Jenny, e pa Claudens wè nou kouri? Oh, enben Deborah, Claudens galè pran nou pou djab. Jan l te konn ap bay mwen menm avèk Chama konsèy pou nou pa t renmen, epi yon ti konsèy nou ba li, nou panse li t ap pran l epi se konsa l lage nou. Pè a silvouplè, silvouplè ankò pè a. Enfòmasyon m ap mande w, menm ou menm ou te kapab nan sitiyasyon mwen ye a. Sitiyasyon ti sa, m deja nan sitiyasyon, m deja mesye, bèt m deja di mwen. Pè a silvouplè pè a. Silvouplè ou pa yon ti gason konsa pou mwen nan lari a silvouplè pè a. Pou mwen si moun si nan lari a, pè a si m bay ti mèsi sa pou nan lari a. M pa se son mesye. Pè a, ban m di w. Nan nan men sou sa, nan nan men wi. Non, m gen anpil pwoblèm pè a. Wè m pa konn sa konbyen jou m pa janm manje pè a. Ti vit la soti kite kay la m pa janm wè l. M pa pran nouvèl li, m pa se nan lari a m ap m oblije fou nan lari a, m santi m pa kapab ankò, m oblije pran lari a pou m wè kiyès moun ki kapab ede m nan sitiyasyon mwen ye a. Nou menm gason, nou pa yon timoun nou nan Pè a men ni pè a, ou pa wè pè a. Ou pa wè pè a, men ti gason ou pa wè pè a. Mwen di moun ki nan ni sa, la se menm menm. Sa te ban mwen bon konsèy, paske si m t al fè tèt mwen anba Claudens, se konsa m t ap gentan gwòs la deja. Chaj, li p ap pran konsèy moun, l ap bay li p ap pran. Jèn nan bezwen travay, pa ofri l metye sèlman. Chak jou n tande bri bal, se. Ann ale pè, ann al fè yon ti manje yon kote pou nou ka chita pou nou pale. Pase m santi w pa nan sans ou, nou pral fè yon ti chita yon kote pou n al manje yon kote. Men ni pè a, men ni. Ti gason sa di m nan wi. Wi, li menm pè a. Wi, li menm pè a. Wi, wi, li menm menm. Wi, m pè a, li menm menm. M te wè misye yon ti nèg. Lè m ap sot zadi, m ban zadi an, m te wè pi ba nan. An, yo anba isi? Wi, wi. Oh, pè a. Gason, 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 gason.